Èske se vre? Nou pral wè èske se vre oubyen èske se manti. Anpil moun ap di y ap klewonnen nan tout peyi a, e patou nan lemond antye, sitou lè Ayisyen, yo di Jezi te fèt 24 desanm. Gen yon gwoup moun ki fete nan fèt Nwèl 24 desanm. E l gen yon lòt gwoup ki fete 25 desanm. Sa vle di, yo di Jezi te fèt nan mwa desanm. Èske se vre? Pou nou konfime sa, paske Jezi se Pitit Bondye, e Bondye ki bay chans e ak 40 moun ki enspire pa Lespri l pou yo te kapab ekri Labib. Ann al gade pou nou wè èske Jezi te fèt 24 desanm oubyen 25 desanm. Ann ouvri Bib nou ansanm avè m nan Matye, chapitre premye, Matye, chapitre 2. Nan de pasaj sa yo, mwen kwè si w ap li yo de kòmansman a la final, fò w te kapab wè kòman Jezi Kris te fèt e kòman l te fèt. Èske Bib la di si Jezi Kris te fèt 24 desanm oubyen 25 desanm? Men daprè mwen, analiz ke m fè, mwen ta renmen w fè analiz sa a. Tout sa y ap di yo, se pa yon reyalite, paske, daprè Labib, Labib pa janm bay yon dat fikse ke Jezi te fèt. Men lè nou gade nan plizyè lòt liv, e lè nou gade tou nan istwa jwif la, dapre Joseph Flavius, li Joseph Flavius pa janm di Jezi te fèt 24 desanm. Lè n ap gade nan lòt kontinan yo, e lè n ap gade ann Azi, yo fè nou konnen Jezi te fèt nan yon tan ki te fè anpil frèt. Pa konsekan, nan Amerik la, yo pran mwa desanm pou yo di Jezi fèt an mwa desanm, san ke yo pa analize. Yo di Jezi fèt an mwa desanm. Lè w rive o Brezil, yo di Jezi fèt 18 desanm. Lè w rive an Repiblik Dominikèn, yo di Jezi fèt 25 desanm. E lè w Ayiti, yo di Jezi fèt 24 desanm. La a, mwen ta renmen w konnen ke tout sa yo se lejann ke y ap bay sou Jezi. Bondye ki sèl mèt, ki wa, ki chita nan twòn li nan syèl la, li pa janm kite pèsòn konnen ki jou e ki dat Jezi Kris te fèt. Paske si ate yo te konnen ki jou Jezi te fèt ak ki dat, pa t ap gen moun ki t ap ka preche levanjil devan yo, paske yo t ap di men dat Jezi fèt. Pou nou fini avèk sa n ap di a, mwen vle w konprann Bib la pa janm bay yon jou, ni yon dat fikse pou l di Jezi te fèt tèl jou e tèl dat. Bondye beni w, Bondye avè w zanmi m. Mwen swete ou li Bib ou pou w ka konprann kèk reyalite lòm ap bay.